bay foto sa. Ebyen, kòm li di l bezwen. Wi! Nou la wi. Men nan, men la wi. M swete ke li bon, nou pa sòti jodi a. Ki wè nou gen pou n ale? Te voye nou? M gen foto. Oh, kijan w ap reponn mwen la, Rosie? Anyen, manman, ann ale non. M jwenn foto mesye a wi. Ou serye? M jwenn yo ap mande mesye. Kòman w fè jwenn foto sa, Naïka? Men Naï, te nan kominyon. Kòman m fè jwenn foto a? Bon m di w, oh sa vle di, ok, imajine w papa w mouri, ou te wè kiyès ki touye papa w, e ou konn vizaj moun nan, ou konn koulè moun nan. Mennaj mwen? Sa pou di e pa mennaj nou youn la tou. Mennaj mwen, tout bagay e mennaj. Mwen pran Chichi pou bon moun epi tou mwen ou pran m pou bèt nwè a. Mennaj mwen, m ta swete ke lè pawòl sa, lè nou vin konn mesye a, m ta swete ke e pa youn nan nonm nou. Mwen yo mwen ap lage chay sou mwen. Kòman w ta vle pou Rosie dakò avè w Naïli? Imajine w te konn foto a. Ou te konn papa nou mouri, ou konn moun nan pa t janm di nou sa. M te konn papa nou mouri. Mwen m konn mwen m te wè mesye a mwen menm. On mesye nwa. Mwen fè m wè mesye sa wi. Mesye sa lèd papa. Oh, li sanble a sa. Figi l make ou ta fè sa vre. Mwen m konn mesye a, m wè mesye a. Dayè m toujou fè wout bò anba yo. M pa konn non. M toujou fè wout bò anba yo, m mache. Men ki bò w prale? Vire tounen w ap mache mache, w pa janm di nou ki bò w prale. Sa w prale la? Papa m mouri mezanmi, m ap mache nou menm e moun fou yo talè lè m pral di Rosie ann al avè m. Ou pran yon kouto met dèyè w pou rive w pa menm konn moun nan menm w al touye moun sou kont mwen. Kounya m gen foto moun nan, chak kote m prale m ap mande moun, m ap mande enfòmasyon. Dayè e bò lakay la, m ap mande si yo pa konn mesye sa epi tou ou wè tounen m tounen la ankò m ap vin a non epi tou pou n pran lari a pou n konn kisa n ap fè. Sa vle di moun, ok, èske m kòman ou fè jwenn foto sa Ronald? Sa vle di ou pa konn non moun nan, ou annik jwenn foto a konsa? Moun ki ba w foto a li menm, li pa ka ba w yon ti enfòmasyon de moun sa? Men kisa, ou konnen lè nou te rete bò anba, nou gen yon pakèt vwazinaj, vwazin ki bò kote nou. Kounye a m di konsa, gen yon mesye tankou ki toujou nan zòn nan. Ou dekri ba yo? Wi, ki toujou nan zòn nan. M di l li nwa, li pa tèlman wo, li toujou li gen yon koup nan tèt li, bagay sa yo. Kounye a gen yon dam ki di m konsa, gen yon mesye ki toujou chita bò lanmè a k ap fimen, bagay sa yo. Fimen tou. Sa vle di pou nèg sa gen tout pèn a la fwa sa yo, gen yon nèg ki toujou chita bò lanmè a ki toujou ap fimen bagay sa yo. Kounye a m di l konsa, m pa ka di si l konn fimen avèk si l pa konn fimen, si l ka montre m foto l. Kounye a dam nan montre m, dam nan montre m yon foto. Kounye a la menm te gon mesye ki t ap pase ankò. Mesye a tande jan m ap pale epi tou m ap kriye bagay sa yo. Foto dam nan montre m nan, se menm foto a mesye a montre m avèk menm rad. Li di mesye sa konn abitye fè zak nan zòn nan deja. Li pa konn tankou touye moun men l konn ap fè zak moun. Si e pa bagay li te vin vòlò li wè li pa kapab li touye yo. Li di konsa yo toujou ap peye l pou l fè zak. Kounye a mesye a di konsa, mesye a pa rete twò lwen kote kay papa m te rete anba premye fwa. Kounye a si mesye a di m sa, m toujou fè wout la, sa vle di depi m wè l. Ou pa konprann? M toujou, e lè m fè wout la, m pa fè wout la pou kont mwen non, men m toujou gon 2 chèf avè m, si m ta jwenn li, tout bagay nou menm, nou menm e moun fou nou ye, m pral mache avè nou. Men Chichi wè siman genlè e kèk moun ki rayi, ki te gen papa nou rayisab epi tou yo peye voye vin tire l. Se sa wi, sa se klè. Sa mesye a di, li konn fimen. Sa se rayisab, yo peye l pil lajan pou l fè zak malonèt. Imajine w, Rosie, depi lè yo fin tiye papa nou an, yo al boule toulede biznis yo. Sa pa rayisab vre? Lanbisyon li ye. Bon kounya n ap di e mennaj mwen. Ou mal ou konnen si pa kèk vwazinay pwòch yo. Kounya n ap di e mennaj mwen, nou sòti pou n antrave mwen, nou pa vle wè m. Epi ou konn sa k pase, m ap vini, m al tcheke yon bagay la, m ap vini. Ebyen dakò. Ban m ale, m pral penyen tèt mwen. Ale non, m poze m la toujou. John Alensky nan mic la. Yo, zanmi, ban m di w bagay. M vin kote w pou yon dezyèm fwa. Yo, èske w pa ban mwen? Ou ta salye m menn? Ki pa salye m si m sa pa avè m la? Sa w tande mesye? Se ou menm telefòn ap pale menm, misye pa, misye pa. Sa e biznis pa w, ok frè, sa e biznis pa w. Kisa w bezwen? Kòb, rès kòb mwen m bezwen. Non, m pa tande menn. Kisa w bezwen? E bon konsa sa ka fè w tande a? Si w al di ban m kòb mwen, m pral pase kont madanm ou, m al pote madanm ou plent pou ou, ou di mwen si m al kont medam yo, m al di medam yo sa. Oh, bravo Manou, bravo. Oh, bravo Manou. Se mwen m te rive deja, wi menn. M te rive deja. Banm di w pawòl. Kòman w pral fè jistifye medam yo ke m te ba w fè zak pou mwen menm? E pa w ki te touye moun ou pou kont ou? M te touye moun avè w? Èske m te touye moun avè w? Di m non! Menchi, ou deside manje kòb sa? M deside manje l. M pa touye moun avè w menn! Sa m te fè Black pou ou ankò? Pou mwen? Kòman pou mwen menn? Sa w te voye m al fè Black pou ou? Monchè, depase kò w la tande menn. Ebyen Vinci, ou wè kòb pa m nan? Ou wè si w pa vle bay li, l ap sot nan tou nen w. Mwen ki di w sa. Mwen osi. Ou vin kontrarye m la, yon vye dosye kòb, dosye kòb. Kote misye va jwenn kòb sa la? A pa api w ye? Kòmsi w pa t ka vin chèche m? W oblije kanpe tann mwen la bebe. M ap tann ou, a pa moto a debranche. Sa k ap fèt? Kòman sa ye? Kòman w pase jounen an? Jounen an te byen. Sa w gen w tris konsa la? Pa ti bagay lanmò pa fè w la. M pa tris paske w konnen ou bò kote m w ap ede m chèche bagay yo. M pa ka tris. Sa k pase? Ban m di w, ou konnen poukisa m vin kote w la? Talè a m chita nan salon m ap pale avèk sè m yo. Kounya la, ou konnen lòt sè m nan ki te wè moun ki te tiye papa m nan. Ou pale de Naïli, wi, Naïli. Kounya la m te di l pou l te chèche moun nan. Li te chèche foto moun nan anfèt. E kwè pandan nou chita nan salon an, li jwenn foto moun nan. M vin di w sa. Foto moun ki touye papa w la? Wi, li jwenn. Oh, ebyen depi n gen foto a n ka jwenn moun nan cheri. Yon ti nèg tou nwè. Kote foto a? Ban mwen l, ban mwen l, ban m, ban m. Premyèman, m pa mache avèk telefòn mwen, dezyèmman, l pa voye foto a ban mwen, e li menm ki gen telefòn nan nan men l. Ou gen foto moun nan, nou tou lè 3 sipoze gen foto moun nan sou telefòn nou, si nou ta rive yon kote pou n mande enfòmasyon cheri. Fi sa tèlman pès tou cheri, lè l ap pale avèk moun, Naïli, lè l ap pale a moun, l ap rele sou moun. M pa wè kòman l ta. Bon, e papa nou mouri, nou gen foto moun ki touye l la mezanmi. Ou konn sa l di, oh, sa k pou di l e pa kèk nonm nou, se kòmsi mennaj nou ki tiye papa m. Talè, talè. Kòman kòmsi mennaj nou ki pwòp papa nou? Tèt Naïli pa bon, èske, kòman sa? Ebyen, m pa konnen, m pral mande l, m pral mande l foto a. Men sa pou fè cheri, men sa pou fè. Fè l pa ta, fè l ba ni ou menm foto an, fè l bay Rosie foto an. Nan tout kote nou ye, nou sipoze ap mande enfòmasyon, enfòmasyon. Konsa tou, nou ka wè moun nan sou wout 111 lan, epi nou ap verifye nan telefòn nan si moun nan ye, epi nou rele lapolis. Egzat. Rele lapolis cheri, ou panse moun sa e prizon l merite? Ki pa rele lapolis sa? Ok cheri, kisa nou ka fè? Fò m tiye moun nan pwòp men m wi, moun ki tiye papa m. Cheri, ou konn sa fò ap di sa paske ou pa nan sitiyasyon. Imajine w depi lè papa m mouri e mizè m ap pase, moun ki tiye papa m nan si m ta jwenn pou m vanje avèk moun nan, w ap pale de rele lapolis. Imajine w yon nèg ki touye papa w, ou pa panse nèg sa. Bwa kale cheri, bwa kale. Ou menm ou ka touye moun sa pwòp men w, ou ka, ou gen zam, ak kisa w pral tiye l la cheri? M ap chache. Tout moun, tout sa w bezwen chèche, ou chache l. Prizon, bwa kale pou moun sa cheri. Ou wè si m te ka touye moun sa tou vivan. Degaje w al chache foto a, pataje l avè m, e m gen zanmi m yo tou, m ap bay nèg yo foto a. M te gentan pale sa avè yo pou ede m chache mesye, ok? Men baby, pandan m di sa, kilè w ap vin lakay la? Bay sè m yo. Mete fache epi tan m ap sòti m pral kote w. M panse nan mwa k ap vini yo a n ap aranje sa, ok? Men pou mwa sa la, m p ap ka pwomèt ou nan mwa sa. Men nan mwa k ap vini yo, ou mèt chwazi nenpòt jou, nenpòt dat nan mwa k ap vini an pou nou fè tout bagay. Dakò cheri? Pase men mwen menm tou afè pale avè w nan lari a, m santi m on ti jan kòmanse fatige a sa. E anplis, ou pa t janm di m si Rosie te wè w nan koulwa non cheri. Ah! Wi cheri, m pa, ou konnen m potko konnen, m potko abitye avè l. M wè moun nan apòte m, m panse petèt, mwen wè lè m wè moun nan m panse se te zanmi, petèt zanmi papa m. M pa rete non. Ebyen ale. Degaje w jwenn foto a wi. Fè m jwenn foto a pataje avè m dakò? Ale non, pa rete non. Dakò cheri. Kounya Chichi kote w t al la? Mwen di monchè, ou konnen m pa sòti san bezwen. Men ou pa sòti san bezwen, menm la avè w. Ou te ka di Rosie m ap vini m fè yon vire deyò a la. Ou bliye lè w te chita la w t ap pale avèk Naïli a m te di w m ap vini m pral regle yon bagay. Wè m pa di w sa devan Naïli. Naïli pa di w m plis bagay ok li plis bagay pou evite jalouzi. Sa w konnen? Ou konnen mennaj mwen an. Depi lè Naïli te fin di m bagay papa m nan. M te mande l pou l te ede m. Kounya la nenpòt ti enfòmasyon m vini m oblije al di l sa. E di m nan di l sa dabò. Bon ki bagay mennaj sa wap foure la nan dosye a Chichi? Ou enkoni m pa menm konnen menm kilè sa m sòti, map vini mwen enkoni w nap sòti la epitou kounya w gentan al esplike l vi prive nou. Ki bagay sa? Sa vle di Rosie ou vle. Bagay vi prive fanmi m pa sipoze yo mele avèk etranje. Men Rosie nou bezwen moun, nou bezwen moun pou ede nou. M pa nan bezwen moun mwen menm, oh m pa ka chache yon moun pwòch non ki afè mennaj sa. M pa nan bagay sa non mwen menm. Ok imajine w Rosie, nou te pral chèche moun pwòch nou. Depi tann dat nou bezwen chèche moun èske. Sak pou di si enkoni sa pa konnen papa nou te gen lajan anpi li chache antre sou pou l ka manje lajan. Li di lap ede nou epi nou vin Bon tout moun konnen tout bagay papa nou boule Rosie. Sa w ap di la? Pa pale m de Paul men m ap leve kote w la la wi. Sa vle di ou pa vle. Ou nèg m tande w gen. mennaj ou men m konnen m poko konn figi nèg. Sa k fè m te wè figi enkoni an e paske m te wè l ap soti la m tande e mennaj ou. San m pa konn anyen l te vin chita la nan salon vin pale anyen sa vle di m te wè l ap sot nan chanm e mennaj ou. Ki bagay mennaj sa? E konsa mennaj fèt? Kounye a men gentan w foure l nan dosye papa m. Pa foure moun nan dosye papa m non. Si w pa ka, si nou pa ka jere nou 3 prefere w bay vag m jere l Anaïli m fini. Ou serye? Wi m oblije di w sa. Bon m ap chèche moun ki fè mennaj ak ou menm sa sèk man ap fè mennaj eskize m. Bon papa Rosie.